Yon kesyon w ap poze tèt ou tout jounen. E jodi a, enjenyè a di konsa, konsa k pase, jodi a m vle fè yon ti pale de sa. Pou m retire moun yo nan dout ke yo ye a. Pa bliye chak samdi nou la, 4 è 30 pou 6 è PM, RTLG, Radio Télé Lorigi, avèk show pa w la ki se Dekachte Show. Jodi a samdi, pa bliye si w ap bwè pa kondwi, si w ap kondwi pa bwè. E si w ap tande show pa w la, ou pa bezwen gade l, men ou kap tande l. Aprè w a kite kòmantè si w ap kondwi. Si w pap kondwi, fò w kòmante, fò w pataje. Nou pap pran twòp tan, nou pral pase avèk Enjenyè Philizaire ki deja la avèk nou. Enjenyè Philizaire, kòman nèg ye papa? Deka, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Bon. Nou la, men nou la, trankil, dousman, n ap gade. N ap gade san pran, n ap gade w k ap drive vès pye atè. Jodi a la, ou nan radyo RTLG, nan show pa w la ki se Dekachte Show. Se kisa w pote pou pèp la jodi a la? Bon, anvan m kòmanse, m ap salye tout sponsò yo. M ap voye yon salitasyon espesyal pou Radyo Atlantik, pou ekip Radyo Atlantik FM de Belladère e Jocelyn Pouchon. Pou tout entènot ki branche show a, live jodi an la sou Facebook, nou gen kèk entènot, nou gen Anne Suzy Philizaire, nou gen Régine Thomas. Bon anivèsè Régine Thomas. E nou gen plizyè entènot ki branche, men gen tou ki branche, ki pa branche pou nou wè yo, donk nou salye yo tou. Donk Deka, jodi an la, nou gen pou nou pale de yon sijè ki vrèman, vrèman enpòtan, paske m reyalize ke sa pase anpil moun, men yo pa janm konnen ki rezon ki fè sa pase, yo pa janm gen rezon an vre. Donk, dèfwa nou konn Facebook, Instagram, Google oubyen YouTube, dèfwa nou vin, se tankou nou rann nou kont ke y ap tande konvèsasyon nou, paske nou ka pale yon sijè avèk yon zanmi nou, epi lè nou te sou Facebook, epi nou wè Facebook bay yon piblisite ki gen rapò a sijè nou t ap pale a. Donk, nou panse ke Facebook gen aksè ak, tankou pou ap espiyone nou, tande konvèsasyon nou. Donk, jodi an la, m pral pote kèk eklèsisman sou sa, ok? Dakò, enjenyè Philizaire, se pou sa k fè nou di, yon moun tankou n pa pèdi non, papa. Ap gade mesye a ki chita la byen chèlbè, byen klere. E wè tèt misye kapab bèl konsa, se nan Wood li pase, nan Wood Service. Misye soti Ohio pou l vin la. Li al Ohio, ale nan Wood pou li jere cheve. Pa bliye nan Wood, nan Wood ou kapab fè anpil bagay. Ou menm ki gen locks. Bon locks, fo locks. Locks bò katedral. Manicure, pedicure, acrylic, haircut. Pa bliye se Wood li ye, mesdames et messieurs. E jodi a la, m pa t ap santi m gen enèji pou m ta vin la san ke m pa pase nan Sabor Venezolano pou m pran yon bon tekila, yon bon margarita. Aprè m santi tèt mwen ap vire, m pase nan Marabou lakay m pou yon bèl pla diri a sòs pwa. Pandan m nan radyo a la, CEO a di gade de ka m grangou wi. M di gade ou pa bezwen pè. Weekend, seafood weekend li ye papa. N ap bwè, n ap manje seafood. Lè m fin la, si m sou, m santi m pa ka rive lakay mwen, m prale nan 4 è di maten barbecue. Se la m pral klotire sware a. Vwala, Enjenyè Philizaire, ou sot salye moun yo, ou sot salye tout moun ou gen pou salye avan w kòmanse avèk pati pa w la. E ou konnen lè ap avanse, e nou retounen avèk ou ankò. Jodi a la, ou gen yon sijè ki trè, trè, trè enpòtan. Nou te jije ke li bon pou ou vini nan estidyo an la, pou w vin pataje konesans ou avèk moun yo. E yon bagay ke anpil moun toujou ap poze tèt yo kesyon sou sa, men yo pa konnen egzakteman kisa k kapab koz sa. Mwen menm tou m konn chita lakay la, m konn di kèt mesye, m pa konprann anyen, genlè moun sa yo, Yo gen lè ap tande tout sa m di, men, paske chak fwa m fin pale yon bagay, lè m monte sou rezo a, m wè yo k monte. Donk, sa te fè m plezi, men lè m pran sijè ansanm avèk ou, epi ou te reponn wi a lapèl. Welcome to your house, bro. Your home, man. The microphone is yours, bro. So, nou konnen, jodi a la m gen pou m eksplike nou, donk, rezon ki fè ke gen anpil moun ki panse Facebook oubyen Instagram, Google, yo gen aksè pou yo tande konvèsasyon nou, menm si nou gen yon zanmi nou n ap pale bò kote lan, e w ap ka pale avèk zanmi w, epi w ap pale de yon sijè, epi apre kèlke minit, ou moute sou Facebook, lè w gade ou wè yon piblisite ki gen rapò avèk sijè ou t ap pale a. Donk, jodi an la, se eksplikasyon m pote pou nou. Nou konnen se show a se chak samdi, de 4 è edmi pou 6 è. Se DKHT Show li ye. Donk, m pral kòmanse, n ap antre an granmoun nan sijè a DK pou n pa fè, paske lè a prèske rive. Moun yo ap soufri. Yeah. Ok. Bon, pou m kòmanse a sijè a, donk nou konnen ke Facebook, Instagram, Google, tout sa yo se de rezo. Enjenyè, enjenyè, pran san ou apa. Ah, monchè DK, m ap tèlman pran san m. Ou gen 112 moun k ap gade. Ah, l ap moute la DK. Donk, pou m reponn kesyon, pou m reponn kesyon, paske gen anpil moun ki gen dout, Facebook gen lè ap espyone yo, paske yo ka pale yon sijè la avèk yon zanmi, egzanp, yo ka bezwen achte yon pizza, epi lè yo moute sou Facebook apre kèlke minit, yo jwenn yon piblisite pizza parèt. Kounye a, yo poze tèt yo kesyon, èske Facebook ap espyone m? Èske Facebook ap tande konvèsasyon m ap pale avèk zanmi m nan? Ki fè ke, apre kèlke minit, li bay yon piblisite ki gen rapò a sa m t ap pale a. Donk, gen yon bagay ki rele algoritm. Kisa algoritm nan ye? Gen l nan matematik, gen l nan enfòmatik tou. Donk, algoritm nan li menm se yon ansanm de enstriksyon oubyen yon règ pou swiv pou arive jwenn yon rezilta pou w ka rezoud yon pwoblèm. Egzanp, ou ka gen yon restoran, ann pran Marabou Lakay, gen restoran li fè seafood chak samdi DK. Donk, yo menm yo gen yon resèt pou yo kòmanse de A a Z pou yo jwenn yon rezilta. Donk, m ka di sa se yon algoritm li ye. Donk, konsa tou, gen yon seri de pwogramè, yo itilize algoritm lan yo menm pou yo ka fè seri de lojisyèl, pwogram pou yo ka jwenn yon, pou ka rive a yon rezilta. Donk, nan enfòmatik tou, òdinatè yo menm li swiv yon seri de enstriksyon pou kapab akonpli yon travay. Donk, sa m vle di pa la, gen seri de moun, yo konn moute sou TikTok, epi yo wè seri de videyo, tankou si moun nan renmen branche zen, lè yo gade l moute sou TikTok, li wè se zen sèlman TikTok ap bay, poukisa se zen sèlman? Epi, lè w moute sou TikTok tou, si w te konn fè rechèch de, egzanp, ou toujou ap fè rechèch de USCIS, dèfwa, pandan sou kont TikTok ou an, ou wè seri de videyo USCIS y ap pase, donk ou ta renmen konn, donk nou ta renmen konn poukisa nou pa janm konn ki rezon e ki fè ke se jan de videyo sa nou jwenn. Tout sa se travay algoritm nan li menm. Donk sa nan enfòmatik lan, jan de algoritm sa li rele algoritm aprantisaj otomatik. Donk se jan de estrateji sa rezo sosyal yo itilize pou yo ka boost, pou yo ka poste seri de piblisite ki gen rapò avèk enterè w. Algoritm lan li menm, sa l fè, lò tout tan w ap moute sou TikTok, li kreye yon pwofil pou ou espesyal. E pwofil sa li menm, li gen enterè w ladan l, li gen tout preferans ou ladan l, epi li jije konpòtman w, li klasifye l yon fason pou yo ba w tip de videyo ke ou konn abitye gade yo. Donk se youn nan estrateji rezo sosyal yo itilize pou yo ka poste seri de piblisite oubyen videyo ki gen rapò avèk yon petèt yon konvèsasyon kèlkonk. Donk sa se youn nan estrateji yo itilize. Donk nou gen yon lòt estrateji ankò e yo itilize. Donk m ka di ke dèfwa nou ka moute sou, m kwè DK ou konn moute sou Google, ou konn fè seri de rechèch. Donk dèfwa ou konn moute sou yon paj entènèt, yon website. Ou poko janm wè tankou website lan ap di konsa pou aksepte cookie yo. Wè, se sa, sa fèt souvan kounye a, pou aksede avèk yon paj, yo di w konsa fò aksepte cookies yo avan. Si w di non, ou ka pa menm jwenn enfòmasyon ke w gen bezwen. Yeah. Donk si w di non, ou vin limite kounye a la. Gen seri de enfòmasyon ou p ap jwenn, ou vin limite. Ou ka pa jwenn enfòmasyon ke w gen bezwen. Yeah, ou p ap jwenn yon bòn, ou p ap gen yon bòn eksperyans avèk paj lan. Donk, kisa cookie an ye? Cookie an li menm ka di se tankou yon temwen. Se sa ki di ke DK te moute sou tèl website. Donk, cookie a li menm, li anrejistre tout enfòmasyon. Enfòmasyon tankou si w te konn fè rechèch sou Google ki di ke ou te konn chache tenis Adidas, ou nenpòt rechèch ou te konn fè a, li tout sa yo sovgade nan cookie an. E sa k fè web page lan li menm, li mande w aksè pou w ka aksepte cookie an. Kounye a, lè web page lan li menm li gen tout cookie sa yo. Eskize m, se tankou se yon kontra ou dakò ou siyen. Yeah, ou siyen san w pa konnen. Donk, lè web page sa gen cookie sa yo menm, epi cookie a li menm li vin klasifye, donk yo kreye yon ti pwofil pou ou, li baze sou preferans ou, de konpòtman ou, konbyen tan ou fè an liy pou ap chèche dè enfòmasyon, li kreye ti pwofil sa pou ou, epi menm konpayi sa li menm, website la li menm, li vann cookie sa a dè rezo sosyo. Tankou nou gen Facebook, li ka vann cookie sa a Facebook yo menm. Donk, pa bliye nan cookie sa li gen tout ti enfòmasyon, tankou tout rechèch ou te konn fè, lè l vann li a Facebook, kounye a Facebook li menm li vin gen aksè a tout konpòtman ou te genyen, tout rechèch ou te konn fè, si w te konn fè rechèch sou Adidas, nenpòt sa li a pizza, epi toudenkou, dèfwa lè w konn moute sou Google epi ou konn fè seri de rechèch, epi lè w moute sou Facebook, ou wè yon piblisite de rechèch ou t ap fè a. Enben, se sa ki koz ke dèfwa ou wè seri de piblisite ki gen rapò avèk rechèch ou t ap fè. Donk, se pa rapò a cookie yo. Sa se dezyèm estrateji rezo sosyal yo itilize. E vwala nou retounen, nou retounen avèk enjenyè lan. Enjenyè lan pral kontinye pale, li gen twazyèm estrateji a li pral antame kounye a la. Yeah. Enjenyè. Donk nou pati pou twazyèm estrateji a, Deka. Donk lè m ap di estrateji yo, se pa mwen menm ki envante yo. Donk se rechèch mwen pa rapò a sa. Mark, nou gen ko-fondatè Facebook ki se Mark Zuckerberg, se daprè sa l di, paske li te nan yon kongrè, yo t ap te gen yon senatè ki t ap poze l kesyon. Senatè a di, èske Facebook aksede a mikwo telefòn itilizatè yo pou ka tande konvèsasyon, epi pa rapò a konvèsasyon ki genyen yo, epi Facebook pouse yon piblisite ki gen rapò a sa n ap di an. Li poze ko-fondatè kesyon an, donk misye reponn non. Non, li pa fè sa. Donk, kisa l fè egzakteman? Sa misye, sa, sa. M ta pral poze w kesyon sa. Li pa fè sa. Kisa l fè menm? Radio Télé Longue Vie, Yeah, li pa fè sa. Misye di non, li pa fè sa. Men èske nou kwè misye sa l di an? Pa bliye n ap viv nan yon gran peyi Etazini, gen yon seri de kontwòl. Donk, si misye bay manti, y ap konnen. Paske yo toujou ap fè rechèch. Donk, m panse, si gen yon mansonj ladan, y ap kenbe misye kanmenm. Konn sa m di w? Donk, Selon ou menm, èske w panse misye bay manti? Monchè, n ap rive sou sa, Deka, n ap rive sou sa. Ebyen, n ale non. Yeah. Monchè, pou m byen di w, Deka, anvan m rive sou twazyèm estrateji an, nou konnen Facebook, li vin mete nou nan yon sitiyasyon tankou li oblije ba nou, li fòse nou ba l aksè a kamera telefòn nou e mikwo telefòn nou. M pral eksplike w sa k fè sa, Deka. Ou gen telefòn ou, pa vre? Anpil moun la renmen bèl videyo, bèl foto. Menm jan ak TikTok tou. TikTok gen seri de opsyon l genyen. Dèfwa, olye w al fè foto, itilize kamera, pandan w ap itilize kamera telefòn ou nòmal, ou oblije al sou TikTok oubyen ou oblije al sou Facebook paske ou gen plis filtè. Sa di, yo tèlman ba w anvi, yo oblije ba w aksè a kamera telefòn ou. Ok. Paske ou gon bagay w ap chèche ou menm poutèt pa w. An? Ou gon bagay ou bezwen poutèt pa w. Ah, monchè. Ah. Paske ou bezwen bèl ti videyo, bèl ti foto, oblije ba w aksè. Sak, moun k ap fè videyo yo tou, lè yo fè videyo. Men kamera nan RTLG yo pa bezwen filtè non. Donk gen moun lè y ap fè videyo sou telefòn yo, yo di kèt man. Videyo m fè sou telefòn nan, li manke gen filtè, bagay sa yo, di, ah, ban m fè l sou Facebook pito. Donk lè w fè l sou Facebook, lè w ap fè videyo, pa bliye lè w ap fè videyo a, fòk li gen son. Yo pa ka fè videyo san son. Sa di, oblije ba l, bay Facebook aksè a mikwo telefòn nan. Donk lè w ap pale nan videyo a, pou vwa a soti, epi pou w gen bèl filtè, bagay sa yo, ou parèt fre, bagay sa yo. Enben, nou rive nan yon sitiyasyon nou oblije bay Facebook aksè a mikwo telefòn nou. Epi, pa bliye, si w pa bay Facebook aksè a mikwo telefòn ou, donk, lè w resevwa yon apèl sou Messenger, ou p ap ka pale. Ou oblije ba l aksè a mikwo telefòn ou. Men poukisa tout bagay sa yo, Deka, menn? Se kesyon sa nou pral poze w wi. Yeah. Donk, pil moun ki panse ke Facebook gen aksè a mikwo telefòn yo pou yo ka pouse yo piblisite ki gen rapò a sa y ap pale an, m pral reponn nou talè. Kòm Mark Zuckerberg, misye di, ko-fondatè Facebook la di non, li pa fè sa vre. Ofisyèlman, non, li pa fè sa vre. Facebook pa pa tande konvèsasyon nou pou l ka pouse nou piblisite. Non, li pa fè sa ofisyèlman. Èske ou ka fè yon ti poz la? Yeah. N ap pran ti poz deja. Non, non, yon kesyon m genyen, fè yon ti kanpe la pa. Ah, ok, ok. Misye di, Facebook pa tande konvèsasyon nou. E pou ki rezon si m chita la ansanm avèk ou, m ap pale de yon sijè, epi m rale telefòn mwen monte sou Facebook, de sa m t ap pale, ann di pa egzanp m t ap pale de kay. M monte sou Facebook, menm moman tou m wè se kay k ap monte, m di kay, kay, kay. Sa dwòl vre, Deka. Ay, ban m eksplike w. Vwala, se sa k fè m rale w la. Jodi a, w ap eksplike nou. E pa sèl mwen non, w ap eksplike nou. Ann di, si Facebook t ap tande konvèsasyon tout moun, paske depi l tande, fòk li anrejistre. Li pa t ap gen ase de sèvè pou l ka sovgade tout konvèsasyon sa yo. Pa bliye konbyen gen milya moun ki gen kont Facebook. Pa t ap gen sèvè sa, li pa t ap, t ap depanse twòp kòb, li pa t ap avantaj konpayi an. Donk, n ap vini yon bagay ki rele AI. Pa bliye nou gen. Lè w di AI, se kisa sa vle di menm? Entèlijans atifisyèl. Pa egzanp, nou gen Siri. Anpil moun ap konn Siri. E sa konn make tankou AI a? Yeah. Tout moun konn Siri, gen Siri, gen Google Assistant, gen Alexa. Tout jan de AI sa yo. Donk, pa bliye, lè w gen telefòn ou, ou gen Siri nan telefòn ou. Ou wè Siri ap dòmi la kounye a. Siri pa okipe w. Men, otomatikman, ou di, Hey Siri. Hey Siri ap pale, ou wè, nan telefòn mwen, li gentan branche, l ap tande m. Ban m gade yon bagay mwen. Hey Siri. Gen li moute. Sa di, otomatikman ou di, ou site non Siri a, gon bagay ki deklannche, l leve, kounye a l ap anrejistre kounye a. Lè w di Hey Siri, ou kòmanse pale, konvèsasyon sa w di l yo, tout anrejistre. Kounye a la, Facebook li menm, pa bliye ou gen aplikasyon sou telefòn ou. Ban m mete yon ti entertainment nan show a. Ay. Ou di l anrejistre tout bagay? Yeah. Di Siri rele FBI. Ah, monchè, gen seri de mo m p ap repete nan telefòn. Gen seri de mo m p ap repete nan telefòn. Oh, Deka, gen seri de mo, se yon alèt ou deklannche total. Sa di, sitou lè w nan èpòt, gen seri de mo w pa ka di. Donk, depi w di l, gen yon alèt ki deklannche. M pral eksplike w. Menm jan Siri a li menm, e nenpòt sa w di a, si w di, ah, ey Siri, m grangou la, tcheke yon restoran pou mwen. L ap tcheke restoran pou ou nòmalman. Men kounye a enfòmasyon restoran li chèche pou ou an, toujou gen yon, m te ka di, toujou algoritm nan li menm, tout sa w di Siri, kounye a la, li vin kreye yon pwofil pou ou ki baze sou preferans ou, epi l pataje l a seri de aplikasyon. E sa yo itilize tou pou Facebook ka pouse w seri de piblisite ki gen rapò a sa w renmen, a preferans ou, paske Facebook pa ka ba w, pa ka pouse w piblisite ke ou pa enterese ansanm avè yo. Ann pran egzanp, nou gen restoran Marabou, Marabou Lakay. Pa bliye gen seri de ti biznis, gran konpayi yo peye Facebook pou Facebook fè piblisite pou yo. Marabou Lakay, li fè seafood chak samdi. E li fè piblisite sou Facebook, li peye Facebook pou fè piblisite pou li, pou seafood. Donk, Facebook vin gen seafood la nan baz de done l. Ann di pa egzanp seafood la ta pou Nason. Epi Seafood Weekend li, m te ka di li chwazi fè biznis ansanm avèk Marabou Lakay. Ok, kounye a w di Marabou Lakay li menm, sa li fè ankò, repete sa w sot di a. M just bezwen fè tou de non yo pase. Yeah, li fè Marabou Lakay, ou konnen seafood chak samdi, chak weekend. Ok. M te just bezwen fè non. Ah ok, yeah. Kounye a la, epi li peye, Marabou Lakay peye Facebook pou Facebook fè piblisite pou li, pou seafood. Donk, kòm Marabou Lakay se Indiana li ye, donk li fè piblisite a, li tag moun ki Indiana sèlman, moun, li pa ka tag yon moun ki nan lòt state. Li tag moun ki Indiana, epi Facebook vin gen piblisite sa nan baz de done l, ki se seafood. Donk, otomatikman ou menm, tout pale w ap pale la, Facebook gen aksè a mikwo telefòn ou. Tout, wè sa m pral di w la, se sa, se pa rapò a eksperyans mwen. Èske se Facebook sèlman ki gen aksè avèk tout sa n ap Li pa Facebook sèlman. Tout aplikasyon ou ba yo aksè a mikwo telefòn ou. Vwala. Sa m ap di an la, sa se pa rapò a eksperyans mwen, a konesans mwen ki fè m ap esplike nou sa. Men pa bliye m di nou, nou gen ko-fondatè Facebook lan, Mark, donk misye di non Facebook pa itilize mikwo l pou l ka fè piblisite, li pa koute konvèsasyon nou pa rapò a sa n ap di nan konvèsasyon nou pou l ka pouse nou piblisite. Non, li pa fè sa. Ofisyèlman l di non, men pa rapò a eksperyans pa m, konesans pa m, e sa m ap esplike nou. Donk, Facebook gen nan baz de done l, Marabou Lakay fè peye l pou piblisite pou seafood. Nou ka pale la de ka, nou pa janm site seafood, nou pa janm di mo sa. Facebook, Facebook, yeah, Facebook pa janm, li pa an afè, li pa okipe w menm. Otomatikman ou di seafood, paske li gen seafood la nan baz de done. Menm jan avèk Siri, lè w di hey Siri, li aktive. Kòmsi se yon kòmand. Yon kòmand li ye. Otomatikman ou di l, li leve. Kòm li te genyen l, yo peye l, li nan baz de done l, kounye a li vin tag ou, li tou pran piblisite ou te peye lan epi lè w al moute sou Facebook ou, epi l tou lage l pou ou. Epi Facebook tou konnen ki moun ki pi pwòch ou an, li konn ki moun ki pwòch ou paske pa bliye ou bay Facebook aksè a lokalizasyon w. Li konn moun ki pi pwòch lan. Kounye a, ou menm, mwen m ap pale ansanm avè w, ou menm ou ka wè piblisite a tou. Kèt, fon ti repete sa sot sa, wè sa. Radio Télé Longudy, ou lan zòn nan. Wè sa, m ta renmen w repete l pou moun yo ankò, paske sa, m pap ba w manti, se yon bagay moun ap viv toutan. Yeah. Alò, fon ti retounen sou sa w di a talè a la, pou moun yo ka tande byen. Gen moun ki dwa t ap fè manje, gen moun ki pa t prete atansyon. Pwen sa yo enpòtan, fòk ou retounen sou yo, repete yo ankò. Yeah. Se de pwen, m te ka di, se de mo kle. N ap gen bezwen dèfwa pou n poze de kesyon tou, enjenyè. Pa gen pwoblèm. Lè n ap bay minit, lè n ap voye gift card bay moun. Ala kriye k pral gen. Pa bliye sou dèyè ekran an, pran kaye w pou w note paske gon lè k ap rive n pral poze kesyon sou show sa. Ann ale Zed. Ann ale, enjenyè Philizaire, padon. Ann ale. Sorry. Ok. Donk, pou m byen di ankò de ka, afè ofisyèlman, Ko-fondatè Facebook li di non, Facebook pa itilize mikwo telefòn nou pou l ka pou l tande konvèsasyon nou epi pa rapò a konvèsasyon nou pou l ka boost e pou l ka pwojte nou seri de piblisite. Li di non! Men pa rapò a eksperyans mwen, pa rapò a sa mwen viv, a sa m tande lòt moun viv, a sa nou tout viv, m ka di wi, Facebook gen. Li tande konvèsasyon nou pou l ka pouse nou piblisite. Men, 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 fon ti kanpe la. Lè w di tande, èske se lè nou sou paj la oubyen menm lè nou pa sou paj la? Ou pa bezwen sou paj lan. Pa bliye ou bay Facebook aksè a mikwo telefòn ou. Tankou w te ka di m kounye a la, nou pa gen vi prive ankò. Donk, ou pa genyen l, ou pa genyen l. Osito yo tag ou de ka, depi yo tag ou, ou mele. Kote poubèl la ye la, m tou jete telefòn. Se menm egzanp nan m di w, nan èpòt, lè w nan èpòt, gen seri de mo ou pa ka pwononse mo sa yo. On alam ap deklannche, w ap gen pwoblèm. Se de menm tou nan telefòn nan tou, jan m ba w eksplikasyon an, e si Marabout Lakay peye Facebook pou Facebook fè piblisite pou li pou seafood ki baze nan Indiana, donk, e. Kounye a la, li gen piblisite sa, Facebook gen piblisite sa nan baz de done l. Pandan w mansyone airport la, fon ti kanpe la. M ap fon ti entewonp ou. M gen yon zanmi ki gen yon frè l ki t ap vwayaje. Misye te gen yon viza 10 an. Misye rive airport, e misye ap pale avèk frè l la. Epi li di frè a, Bagay yo resi bèl nan menm wi. Yo ban mwen l pou 10, m te bezwen l pou 3 zèdtan. Yeah. Misye ap chat sou wifi airport la. Lè misye pral vwayaje, yo kanpe misye, imigrasyon cancel viza, yo bat misye. Èske w panse se konvèsasyon sa yo ou wè, ou di mwens? Pou m byen di w Deka, petèt, paske lè w aksede avèk yon wifi ou pa rekonèt, ou pa just, wifi lan lib konsa, ou pa antre ladan l. Paske se de menm nan airport lan tou, ou konn wè kote pou chaje telefòn. Ou pa konekte kab telefòn ou ladan l. Paske ou ka gen aksè a tout imaj telefòn ou, tout enfòmasyon. Kidonk kounya la a, sa ap envante nan airport yo la, mete de, m te ka di, de port pou kapab chaje telefòn ou avèk kab la, ou pa bezwen gen tèt chaje a jan moun yo konn rele l la. Se yon pyèj. M pa di l fin pyèj non, men li posib pou yo ka gen seri de enfòmasyon depi w konn kiyès ou ye, paske nan èpòt ou ye, fò w konn kiyès ou ye deja. Se lòt jou la papa m rive ki kote sa, m pa konn, m pa sonje si se Washington, m konekte telefòn mwen, di m, pou w chaje, fò w bay aksè ak tout foto yo. M di non, telefòn mwen pa chaje non papa. Enben, li posib pou yo fè sa. Sa k pase? Menm jan lè w konekte telefòn ou nan òdinatè, pou w ka chaje telefòn ou, petèt Shuffle yo mete nan mi lan, petèt li ka konekte nan òdinatè, donk lè w konekte la, se tankou nan òdinatè w konekte l, men ou pa wè òdinatè a, men ou wè yon bwat kote pou chaje telefòn ou. Sa vle di w ap di moun la fò l pran anpil prekosyon avèk kote l ap konekte telefòn li, sou ki wifi l ap konekte. Yeah. Donk li vrèman enpòtan, si nou konnen telefòn nou ka dichaj, m ap konseye nou pou nou toujou mache yon backup pou nou ka chaje telefòn nou. Donk, deka pou m reponn a kesyon lan, donk si yo tag moun nan, si moun nan w ap di an, si yo te ka tag li, li posib pou yo jwenn seri de enfòmasyon li paske yo tag li. Y ap envestige sou li. Donk si yo pa tag ou, pa gen pwoblèm. Men jou kite yo tag ou, menm si yo pa tag ou, e kòman m te ka di, pa midi ti wòch ap goute. Wè, yo pa tag ou, just ale, paske ou pa enpòtan pou yo. Men si e ou y ap chèche menm, yo gen zye sou ou. Yeah, yo tag ou. Y ap pran w. Pa janm kite gouvènman gen je sou ou, pa kite yo tag ou, paske menm si w dwat, ou pa dwat vre. Menm si w dwat, y ap jwenn yon bagay kanmenm pou yo fè w peye dega. Gon sipè branche ki di, ban m al efase foto moun yo. Yon lòt bagay ankò, lefèt ke ou pral efase, ou pral efase foto yo, pa bliye nan enfòmatik, enfòmasyon pa janm efase. Enfòmasyon pa janm efase. E sa k fè. M sonje epòk lè m te nan inivèsite a, m di m gon vye konpitè la k pa bon. Epi PRA te parèt, li di pa bon, done yo la. Yo la. Misye rale tout done m te gen. Nòmal. Menm jan tou yo te poze Mark Zuckerberg kesyon. Yo di konsa ke si gon user Facebook, itilizatè Facebook, si l dezaktive paj li an, li delete paj li an, èske ou menm ou efase enfòmasyon moun sa a nan baz de done Facebook? Misye di wi. Sa e manti. M p ap rantre twòp nan sa m pral di w la la non. Pou w pale de Wi-Fi, lè yon moun konekte sou Wi-Fi gen anpil danje ladan l. Kidonk, Wi-Fi ki ouvri yo, tankou ki pa gen modpas yo. Ann di pa egzanp ou se yon enjenyè, pa vre? M al lakay ou m konekte sou Wi-Fi ou. Epi ou konn kijan pou fè tout trik ou yo. Epi ou aksede a tout foto m yo. San m pa konn kote pou chwazi lage m nan lari. Yeah. Li posib, wi. M ka akize yon lòt moun, poutan se ou menm li ye. Poutan se mwen menm. Moun ki gen foto yo k ap pran lari, atansyon! Gon lòt bagay ankò de ka, moun ki gen foto k ap pran lari yo, dèfwa, gen seri de medam, bèl timoun anfòm, gen seri de nèg ki ta renmen gen foto nude yo, ou wè sa m di w? Yo ka ofri lajan pou yo achte telefòn nan nan men w. Lè w achte telefòn nan nan men w, ou wipe telefòn nan, ou efase tout enfòmasyon nan telefòn nan, tout foto, tout bagay. Men, menm si w efase tout foto, epi l achte telefòn nan nan men w, li menm li ka rekipere tout foto w te genyen, tout videyo w te genyen yo, paske nan enfòmatik, enfòmasyon pa janm efase. Fason pou w ka, men ou ka detwi enfòmasyon yo, swa w boule telefòn nan, w kraze telefòn nan, ou diske di w kraze l nèt. M pa konseye okenn moun, yo gen telefòn yo, pou y al vann yo, pou y al vann telefòn nan. Gon moun ki gen yon ansyen telefòn mwen nan men l, m ap di l voye telefòn nan ban mwen wi. Bon. Kounye a, si moun nan. Malgre m di l fè yon factory data reset ladan l. Yo toujou la. Menm si w fòmate telefòn nan, enfòmasyon toujou la. Gade, voye telefòn ban mwen tande, m bezwen l. Yeah, enfòmasyon pa janm pèdi de ka. M konseye tout medam yo, dèfwa nou konn pran lari, dèfwa nou konn panse se mennaj nou t fè sa, men dèfwa se pa vre, dèfwa se vre tou. Men ou ka gen telefòn nan, ou vann nenpòt moun nan zòn nan telefòn nan, epi moun nan konn trik sa, epi l rekipere tout foto, tout ti videyo ou te gen yo, epi l lage l, li fè kòb ansanm avè l. Alon bèl show sa hein. An ba nou ti bravo, an ba nou ti bravo. An ba nou ti bravo. Bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Nou te gen yon konvèsasyon prive. Epi de sa nou tap pale a nou wè se li kap monte sou telefòn nan. Gen yon rezon pou sa. Enjenyè lan fè nou konnen ke nan enfòmatik, enfòmasyon pa konn pèdi. Wè ka ou menm si w te vann telefòn ou avèk yon pakèt foto sou li. Enjenyè lan fè konprann, enjenyè lan fè konprann, se sa k fè gen anpil aplikasyon avan nou telechaje yo di konsa ke fòk nou bay aksè a foto e videyo avèk kamera tou. Ou wè kote n pran nan mond sa? Enjenyè lan fè konprann tou. Misye fè konprann tou. Sa k pi grav la, menm a sa n ap di, yo gen aksè avè l. M te ba l yon defi, m te di monchè, di Siri rele FBI. Misye di non, l p ap fè sa. Enjenyè lan di konsa fò n fè anpil prekosyon avèk kote n ap konekte telefòn nou, sou ki Wi-Fi n ap konekte. Yo ka aksede avèk tout enfòmasyon pèsonèl ou nan telefòn nan. Alon bèl show sa, hein? Dekachte Show a. Alon bèl radyo sa se RTLG Radio Télé Lorgy. Ba kounye a m gon kesyon pou enjenyè lan ki fin ban nou pakèt enfòmasyon. Nou gen misye ankò la. Bon enjenyè m gon kesyon pou ou. Kesyon m nan di, kòm ou pale ou di konsa ke moun yo gen aksè, yo ka tande tout sa n ap di, konvèsasyon ke nou gen. Ou fè m konprann ke vi prive a pa genyen ankò. Kounye a la, ou fè m pè. An nou di pa egzanp, m gon ti degaje m ap fè. Bon, m p ap di mo yo twò, m pa vle sone twò. Sa degaje a? M pa konprann non, Deka. M gon ti koutchouk koutchouk m ap fè. Sa k rele konsa, Deka? M gon ti jwèt manman a papa. Ah, m konprann. Ann di m gon ti jwèt manman a papa m ap fè. Èske telefòn sa a, m ta sipoze mete l lwen pou yo pa tande bri k ap fèt yo oubyen sa yo pa tande yo? Oubyen son sa pa rive sou yo? Donk, m ka di non, yo p ap tande. Gon diferans ant antann e koute. Donk, m ka di konpayi yo, yo antann konvèsasyon an. Men tankou, zòrèy yo la, w ap pale, men l pa konprann sa w ap di a, l pa tande sa w ap di a, l pa okipe w. Sèlman ou k ap pale la, m tande yon moun ap pale, men m pa prete atansyon avèk enfòmasyon l ap pase yo. Menm si fi a ap di papi, baby, sa yo p ap prete atansyon. Non, menm si yo gen aksè a mikwo telefòn nan, men yo pa, imajine w, gen konbyen moun ki gen aplikasyon sa a li ka, paske tout sa telefòn nan ekoute, pou m byen fè diferans lan, gen antann avèk ekoute, antann nan se ou just ou pa prete atansyon. W ap tande pou tande. Zòrèy ou atantif, ou pa prete atansyon sa moun nan ap di an, men ou tande moun nan ap pale. Men la, pa gen enfòmasyon ki anrejistre. Donk, si aplikasyon yo te konn ekoute tout sa k ap di yo, donk, aplikasyon sa li menm, mèt aplikasyon sa t ap depanse twòp kòb, tankou sèvè lan, w t ap bezwen yon gran sèvè ki de grand kapasite pou l ka sovgade tout enfòmasyon. Pa bliye nan enfòmatik, nan teknoloji, tout sa li tande l sipoze anrejistre yo. Ou wè sa m di w? Donk, m ka di pou repons lan, non. Ou te mèt tèt frèt paske otomatikman yo tag ou. Depi yo tag ou, yo pral ekoute tout sa. Tout, y ap anrejistre tout sa w ap fè yo nèt, tout sa w ap di. Si yo tag ou. Men si yo pa tag ou, pa enpòtan pou yo, sa p ap gen pwoblèm. E menm jan m te pran egzanp avèk Facebook lan, lè Facebook lan gen yon piblisite de seafood nan baz de done l, ou te mèt ap pale de tout sa w ap di, l p ap okipe w. Otomatikman ou mansyone seafood lan, zòrèy li kanpe, li di, a, m gen l nan baz de done, ban m tou, ban m gad, ban m verifye kiyès k ap pale an, epi li tou lage yon piblisite ki gen rapò a sa w t ap pale an sou Facebook ou, pi de nan kèlke minit. Ou di tag. Lè w di tag, ban m, fò ti elabore sou sa mwen. Tag lan tankou m di konsa, CIA dèyè w, FBI dèyè w, yo tag ou, sa vle di, y ap siveye w. La m gon kesyon. Ou di si yo tag ou, tankou si CIA dèyè w, etc. Ok? Yon moun ki frape madanm li. Yon gason ki frape madanm li. Ki konsidere kòm yon vyolans domestik. Isi Ozetazini, yo pa jwe avèk bagay konsa. M ka konprann ke moun sa yo potko gen zye sou li. Kidonk, yo pa tag li. Telefòn nan ap tande tout sa. You know what? F you! F you! You are a B! Stuff like that. M konnen ke nan moman sa, yo p ap konnen sa k ap pase. Non. Yon vwazinaj ka rele 911 oubyen yon lòt moun, oubyen fi a kapab rele 911. M dakò. Men poukisa k fè si gason sa a fin pran prizon yo lage l, li tounen frape fi sa a, fòk se yon lòt moun ki oblije rele 911, yo pa tou tag li? Pou yo tou tag moun nan? Pou yo tou konnen misye ap fè aksyon sa la nan moman sa y ap lage dèyè l. Fòk poukisa k fè yo oblije rele pote plent pou moun sa ankò san ke pa yo menm ki konnen ke a pwòp tèt pa yo, misye koze, misye fè menm aksyon ankò. Non, moun nan se yon bagay, se yon just yon aksyon li fè, li pa yon, li pa reprezante yon danje, yon danje nasyonal. Lè w reprezante yon danje nasyonal, lè sa ap tag ou de ka. Men se yon ti bagay w fè, yo pa okipe de ou menm. Y ap kite, y ap kite lapolis fè travay yo, se pa sa, li t ap, bagay yo t ap twò fasil pou lapolis, man. Ban m mete l pi fasil pou ou. Si yo radyo a vin la, Misye di Dekawòt ap pase de men anlè. M ap tire w la depi w bouje. Misye ale l pa tire m. M pote plent pou li. Epi, yo vin remake misye se yon danje li. Misye se yon nèg y ap chèche depi lontan. Misye fè yon fason, li rive lakay mwen. Kounye a l vin pran m lakay mwen. Se yon nèg y ap chèche wi. Misye lakay la, si telefòn nan ap tande, pou sa k fè yo pa gentan okouran misye lakay la la l vin menase m ankò? Paske moun sa pa yon danje nasyonal, li pa yon teworis. Yo pa tag li vre. Yo pa tag li. E lè w reprezante yon danje pou peyi a, yo deklare kòm yon teworis, yo ka tag ou kounye a. Gen lòt bagay ankò, tankou prezidan Etazini an. Sa di m ka di yo tag li menm, yo menm tag li ankò paske fòk ou gen kontwòl li tout sa l ap fè, telefòn li, li gen, yo anrejistre tout bagay. Menm si l al, yo tande lè l flòch. Ou pase bò kote l lan ou etènye, li anrejistre. Lè w sniz lan wi. Yeah, yo, paske li gen mikwo sou li, nan menm telefòn li, yo gen aksè a tout jan de bagay sa yo. Se yon fason pou yo pwoteje l. Lavi moun sa pa fasil menm non. Non, li pa fasil, li pa fasil. Donk se jan de bagay sa yo Deka. Donk pou m konkli Deka, Daprè Mark ki se ko-fondatè Facebook lan, li di non, Facebook pa itilize mikwo telefòn nou pou l tande konvèsasyon nou, pou l ka pouse seri de piblikasyon ki gen rapò a sa n ap di an. Donk li di non, se manti. De menm tou li di ke osito ke yon itilizatè efase oubyen dezaktive kont Facebook li, li elimine l, yo menm nan Facebook, yo pa gen aksè a enfòmasyon sa a ankò. Li di se manti. Mwen menm daprè eksperyans mwen, m ka di ke nan nenpòt sistèm ou te gen yon kont, ou efase kont lan, donk menm yo menm nan konpayi an, yo mete yon stati pou ou ki rele mòg. Stati mòg lan se lè ke itilizatè a mouri oubyen l dezaktive. Yo toujou gen aksè avè l, men ou menm ou pa gen aksè avè l ankò. Men lè ou rele, si tout fwa gwo konpayi ou rele pou gen aksè avèk enfòmasyon sa yo, y ap di w non, yo pa gen paske yo gen yon customer service, yo itilize yon training pou yo di men sa pou yo di, men sa yo pa di. Men yo toujou gen enfòmasyon sa yo. Donk se sa k fè m pa tèlman kwè nan sa misye di an. Ou wè sa m di w? Daprè eksperyans mwen. Epi, e pa rapò a eksperyans mwen, eksperyans nou, eksperyans li, eksperyans nou tout, nou konnen ke Facebook gen aksè a mikwo telefòn nou, li ka pa tande, li ka pa antann konvèsasyon nou. Sa depan de ki piblisite Facebook gen nan baz de done l. Men, osito ke ou di mo kle an de piblisite l gen nan baz de done l lan, pap, zòrèy li kanpe, li aktive, epi li gentan wè kiyès ki pale an, epi li pouse w piblisite a ki gen rapò ak a sa l te gen nan baz de done l lan. M ka di wi, nan yon sans, Facebook, li tande, li pa tande konvèsasyon, men li ekoute konvèsasyon. Men se de mo kle a li kapte. Menm jan avèk Siri, lè w pale a Siri, ou te mèt di tout sa w ap di, Siri p ap okipe w. Otomatikman w di Siri, sa se kle a. Zòrèy li kanpe, l ap tande w kounye a. Se la. Si w pa vini avèk bagay teworis la, nou va di w konsa, ok, de moun k ap fè jwèt manmi papi. Epi nèg la, fi a di, hey, cheri, w ap tiye m! Mo tiye a soti. Èske, èske. Non, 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 non. Sa di, tiye a kounye a la, Deka. Tiye a, bon m baw egzanp tiye a. Ou gentan reponn kesyon, ou di konsa se teworis yo, m t ap di w ok. De moun k ap fè jwèt manman a papa, epi fi a di, cheri, w ap tiye m, w ap tiye m! Epoutan se enjoy l ap enjoy, epi kounye a la, mo tiye a, epi, m ka di, li kapte. Pou sa k fè moun sa pa lage dèyè l, men ou gentan reponn kesyon. Yeah, m gentan reponn. Moun sa, li pa reprezante yon danje nasyonal, sa m di w. Menm lè w nan èpòt tou, pase gen yon mo ki rele, wè, ou pa ka di bonm nan èpòt. Sa di ou gen yon alèt k ap deklannche. Sa di se de mo ou pa ka di. Sa di si moun ap vwayaje la, men kou m di, bonm nan sou ou la. Ah, brother, ap gen pwoblèm. Ap gen pwoblèm, nigga. Donk, se sa m te pote pou nou jodi an la. Ou konnen mwen menm, nou nan Dekachte Show, nou toujou la pou n enfòme entènot yo. Se de konesans nou gen, nou toujou vle pou n pataje konesans yo. Donk, Deka, mèsi anpil dèske ou te resevwa m, Deka. Mèsi a ou menm, Enjenyè Philizier. Monchè, se yon plezi pou nou gen yon show ansanm avèk nou. E jan w fè bagay yo, e se toujou, m te kab di se yon plezi pou nou, man. Nou vin la, nou enjoy, nou pale, epi nou ap aprann. E mwen, m tèlman te gen kesyon pou ou, fò w retounen vin la byento. Paske gen kesyon m gen pou m poze w la, bon, m konnen w ap vin avèk yon lòt sijè. Yon lòt sijè ki vrèman enpòtan. But, vwala. Bon, pa gen pwoblèm, e m kwè ke moun yo satisfè, men gen moun k ap poze kesyon la. K ap poze kesyon. Gen moun ki di konsa, bon, ann li kesyon yo avan, avan menm, ok? Ann li kesyon yo. Aprè ke w fin fon, m te ka di ou fin pale de yon sijè ki ase enpòtan konsa, e si ou ta gon mesaj ou ta vle kite pou moun k ap gade nou la nan live lan, kisa l t ap ye? Monchè, Deka, monchè, m konn gade seri de videyo, sitou medam yo, dèfwa y ap plenyen, tankou nud yo pran lari, kon gen yon bagay telegram ki konn ap pibliye foto medam yo, jenn pay, m tande bagay sa, donk, konsèy m gen pou medam yo, lè nou gen telefòn nou, pa, tankou m konprann, telefòn nou gen pwoblèm, gen seri de ti bòs n al bay ranje telefòn nan. Pa bliye ti bòs sa yo gen, yo gen seri de konesans nan enfòmatik, yo ka gen aksè a seri de bagay nan telefòn nou. Jan m di nou an, yo ka rekipere seri de videyo, seri de foto nan telefòn nou. Pa bliye nan enfòmatik, enfòmasyon pa janm pèdi, pa janm efase, yo toujou la. Men yo konn mete yo nan lòt estati. Yo toujou la. Donk, evite vann telefòn nou a seri de moun ke, menm si n konn moun nan, n pa konn moun nan, nou konnen n gen enfòmasyon enpòtan. Olye ke n al vann telefòn nan, nou pito kraze telefòn nan, m ka di sa de ka. Oubyen tou, ou ka al nan yon gran konpayi, ou fè, ou trade telefòn nan. Ou wè sa m di w? Men èske konpayi sa pral fè menm bagay la tou? Monchè, m pa kwè. Paske lè w vann li a yon moun nan, donk li pi fasil pou moun nan fè l, paske dèfwa moun yo konn tag ou tou de ka. Lè m di yo tag ou a, yo ka di kèt, ti dam sa anfòm wi menn. Ou kwè l pa gen kèk nude la bagay sa, ban m tcheke l. Ban m ba l yon pri, ban m ba l yon pri ki egzajere. Si telefòn nan koute 300 dola, li ka di a, m ap achte telefòn nan nan men w, sa w panse, m renmen telefòn sa anpil, m renmen jan l ye a, e cover an, m ap ba w 600 dola pou li. Epi w pa konnen. Il paraît que nou gon kesyon la. Keke Milyonè di konsa, èske si m t ap viv Sendomeng, epi mwen vini Ozetazini, men mwen pa update, mwen pa aktyalize adrès mwen an, èske Facebook ap konn kote m ye? Nòmalman, Facebook ap konn kote w ye paske location nan, pa bliye ou gen yon location nan telefòn ou, Facebook ap konn kote w ye nan location nan paske ou bay Facebook aksè a location telefòn ou. Dakò. Misye mansyone 2 bagay la ki trè enpòtan. E m ta renmen w fè yon ti pale de sa tou piti avan menm nou fini. E misye di recycle non pa kraze. M te ka di, gen moun ki panse kòmsi m te ka di w si w pran telefòn nan ou kraze l, ou kraze tout done ki te sou li yo tou. Sa w ap di moun sa yo? Se kòman w di? Gen moun ki panse si yo gen de foto oubyen de, m te ka di enfòmasyon pèsonèl. Yo gon lòt telefòn, epi yo pran sa yo te genyen avan, yo kraze l pou yo menm, yo kraze tout done ki te sou li yo tou. Non, yo rete, done sa yo rete online. Ah, m ta renmen ou klè sou sa ansanm avèk yo, paske gen moun nan ka di, ah, JD Philus te di konsa, e m pa bezwen telefòn nan ankò, pa vann li, ban m boule l pito. Bèl kesyon. BK, gade yon kesyon, bèl kesyon men, waw! BK, e pou moutre w ke nan enfòmatik, brother, Bagay yo yon jan, ou pa ka konprann. Ou wè sa m di w? Ou ka gen telefòn nan, ou gen 2 tele, ou gen yon premye telefòn epi ou vin gen yon nouvo telefòn. Epi ou di konsa w ap ekspòte enfòmasyon nan premye telefòn nan sou lòt telefòn nan. Donk, kòm premye telefòn m te genyen an, li pa, m efase tout enfòmasyon, èske m ka vann li oubyen bagay. Donk, menm si w kraze telefòn nan, menm si w kraze telefòn nan, pa bliye, Enfòmasyon yo menm lè w ekspòte tout videyo, foto yo, yo en cloud, yo anlè a. An espanyòl yo di en la nube. En la nube, yeah. Kounye a la, lè ou vle en la nube a, pa bliye gen plizyè fason yo ka aksede avèk, si w pa sekirize kont ou ase, nenpòt hacker ka antre sou, si w gen iPhone yo ka antre nan iCloud ou. San pwoblèm. Kounye a, lè w antre nan iCloud ou kounye a ou ka gen aksè avèk jan de videyo sa. Paske pa bliye videyo sa vin online, yo vin anlè a kounye a la. Kounye a, il suffit que ou, menm si w fè ekspòtasyon enfòmasyon sa yo, fòk ou mete sa yo rele authentication. Authentication, yeah. Third, yon bagay, third factor, yeah. Kounye a la, donk, ou ka met, ou ka sekirize kont ou an pou nenpòt moun pa aksede avè l. Tankou si w ap aksede sou kont ou an pou la premyè fwa nan yon device, nan yon dispozitif ki nouvo. Donk, fòk, yeah, fòk yo voye yon tèks mesaj sou nimewo telefòn ou, oubyen fòk yo voye yon tèks nan email ou pou ka pran, oubyen yon nimewo pou ka pran nimewo sa pou mete l sou li, pou ka antre sou li. Donk, li vrèman enpòtan. N ap pwofite pou n salye enjenyè Pélix Dorilas ki anba live la. Jodi a Cicéron pa la e Péral pa la. Nou salye nou mesye e nou konnen etap nou pase nan Sendomeng ansanm nou pap janm bliye yo. Vwala enjenyè Philizaire mèsi pou repons lan e parèt ke ou konnen chak bòn choz gen yon fen. Yeah. E nou rive prèske nan fen show pa nou an ki se Dekachte Show. E n ap di w mèsi ankò paske w te reponn a lapèl. E nou konnen ap toujou gen w nan show an la. W ap toujou ka vini pou kapab pale de M toujou la, m ap toujou la Deka. Ki m te ka di ki trè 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 enpòtan, ke moun ta renmen konnen. Sitou nan teknoloji. Nan teknoloji. E si w gen lòt ide ankò, lòt bagay toujou, konnen. E pa sa sèlman w fè. Yeah. Ou konnen. Mwen fè paj entènèt, jan m di an, donk nou gen konpayi m ki se Philly Smart. Nou fòmate òdinatè, nou se yon IT analyst. M enstale kamera de sekirite osi. Donk, se sa. Donk, nou se yon full package de ka. Sa m di w. Donk, konsèy la, m pote konsèy la pou tout moun deja pa rapò videyo, foto gen sou telefòn nou. Evite vann telefòn nan a nenpòt moun. Epi nou te pale de èske Facebook, Instagram, lòt aplikasyon yo, èske yo gen, èske yo tande konvèsasyon nou pou yo ka pouse nou se de piblisite ki gen rapò a sa n t ap pale a. Donk, m reponn li daprè ko-fondatè Mark ki se mèt Facebook lan, li di ke non, li pa fè l vre. Men, daprè eksperyans ou, daprè eksperyans pa m, pa ou, pa li, pa nou, nou konnen ke Wi, Jan m te eksplike talè a, de rapò si Facebook gen seri de piblisite, gen seri de small business ki peye Facebook pou fè piblisite pou yo, si l gen piblisite sa nan baz de done l ki gen rapò avèk pizza, e ou menm ou la w ap plede pale, Facebook p ap tande w. L ap tande w, li p ap ekoute w. L ap just, mikwo a ouvè sèlman, w ap pale, li tande w moun ap pale, men l p ap prete atansyon a sa w ap di a. Otomatikman, ou di mo kle an, li gen nan baz de done l lan, li gen pizza nan baz de done l, w ap pale de pizza, poup, li tou aktive. Epi l tou pran, li tande w, epi l tou tag ou, epi l lage yon piblisite nan kèlke minit sou telefòn ou, epi tou avèk moun ou t ap pale a tou, l konn avèk moun w ap pale, paske pa rapò avèk location ou, li wè gon itilizatè ki gen location ki pi pre w lan, e l konn kiyès tou, epi l lage piblisite a pou li tou. Se konsa, e bay piblisite yo mache. Daprè mwen menm, daprè sa tout moun, jan tout moun wè l, Facebook wi, li tande se de bagay pou l ba nou, pouse nou piblisite. Et voilà. Merci Ingénieur Philizaire. Mèsi pou moman an. Mèsi pou konesans lan. Mèsi pou enfòmasyon yo. Se t on plezi pou nou te gen w nan show ansanm avèk nou jodi a ki se 28 septanm 2024. Li deja make 6 è boul, medam e mesye, nan R, sou RTLG, Radio Télé Lorigi. Mèsi ankò, Enjenyè Philizaire. À la prochaine, man.